Si m pa jwenn li nan lwès, m ap pran l nan gran sid. Poukisa m di sa? Se tout peyi a ki konvèti an Desalin jodi a. Sèl bagay, avan m ale, m pral fini. Mèsi. Avan m ale, pa sezi. Ban mwen mete l pou nou. Nou sa mwen leve men, men pa pete koki avè m. Ban mwen mete bagay yo pou nou. M di nou premye bagay la, m ap pral ban nou yon drapo nwa e wouj. M ap pral chanje drapo ble wouj la. Moun ki drapo nwa wouj yo leve pou yo wè. Dezyèm bagay, m pral ban nou lòt fòm bank. E pa sèlman 5 pousan moun ki pou jwenn kredi nan peyi a. Pi gwo rèv pa m, prefere m pa fè wout, m kreye yon nouvèl klas ekonomik pou se pa sèlman moun milat yo ki pran ekonomi peyi a, epi tout jèn yo ap al pase tè nan peyi Chili. Jodi a, gen de bagay nan lanmò yo te konn ap di. Mwen gen boujwa ki fache, ebyen m repete menm bagay yo. M t ap di yo avan Jovenel wi, men l te vin repete yo aprè. M wè boujwa pa kontan menm, Moïse Jean Charles vin repete menm pawòl sa yo pi plis toujou. Paske nou, nou kwè fòk gen chanjman. Twazyèm bagay, m ap pral pale avèk tout peyi nèt. Avan m ale, m ap repete l pou nou. Twazyèm bagay, m pral pale avèk tout peyi nèt. Èske nou dakò avè m? Èske nou dakò avè m? Katriyèm bagay, katriyèm bagay, nou pral arete tout moun ki vòlè lajan fon Petro Caribe yo. Ban m yon sèl minit, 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 ban m yon sèl minit. Ou wè kote yo egare? Yo di. Yo di Jovenel Moïse, non Jovenel Moïse site 63 fwa nan yon rapò, epi yo di pou 42 milyon goud. Gen yon premye minis ki vòlè 700 milyon dola ameriken. Non l site sèlman 5 fwa nan rapò a. Men moun sa yo ranse mesye. Moun, an kòmsi m pa konprann. Jodi a, Gon kategori moun y ap dyabolize nan peyi a.